Sigue viéndome, gente. Mira lo que está pasando ahora mismo. Una gente que está enfermo, un varón que está enfermo. Él está buscando el pan del día en la calle y el ayuntamiento viene aquí y lleva todo lo que él tiene a buscando ahí el pan de día a su familia. Mezanmi, gade pou nou wè. Se la n ap konprann kisa k ap pase an Repiblik Dominikèn. On moun ki gen de beki, hein, li malad, l al chache pen pou l bay pitit li, fanmi li, pou l kapab ede peye kay li. Epi meri pase, meri bwote tout bagay li te genyen yo. Bon, moun sa, kisa w voye l al fè? Hein? Si l vòlè, l al kase on bank, l al kase on ponp gazolin tou. Lè pye l bon. Èske w ka bay moun sa on chay pote? Èske w ka bezwen arete l? Èske w ka bezwen touye l? Mezanmi, panse anvan. Polisye k nan lari yo. O tú eres policía mañana, tú puedes estar civil como ellos. Y tú vas andando en la calle igual. Y ahora sí, tú te vas a pagar el karma, mi hermano. Mi gente, cuídense en la calle. Cuídense en la calle. Moun ki gen pwoblèm yo, se yo pou n ede. Moun ki malad yo. Sitou moun k ap mal mache yo. Moun ki endikape. Si moun nan gen yon ti endikap la, de beki nan men l ap chache manje pou fanmi l. Pa ba yo pwoblèm. Lè n ap mal pase nan lari a, pa gen moun pa di podyab. Moun ka pran pèmi pou nou. Paske tout sa w fè sou tè a, tú vas peye. Toda la cosa que tú hiciste, todo mal que tú hiciste en la tierra, tú estás pagando en la tierra mismo. Ahí mismo, ahí mismo tú lo vas a pagar. Oíste. Exacto.